Kontinye share live la, m ap kòmanse pale a 2000 moun. Yon dam ki gen 8 pitit, ki ap viv nan zòn nan, m kwè Delaware oubyen Maryland, mwen mèt sonnen nimewo a. Men se Miami l t ap viv, e timoun Okap li ye. Epi, li gon frè, e mari l la gon frè l ki pa fin tèlman nòmal, ki pa fin tèlman tèm. Alo. Mirlande tann mwen paske w live m pral fè w pale. Hello. Mirlande mwen live tann mwen rete sou liy nan m pral fè w pale. Epi mari l la. Yes, se mwen menm wi. Talè Mirlande kite m pale mwen live. W ap tande m? Wi, n ap kite w pale. Mari l la resevwa yon nouvèl ke manman an fè stroke li nan koma. Dèske l konnen manman an gen 2 pitit, lòt la pa fin nòmal, mari a di l ap pran chans jan peyi a ye, li prale pou l al wè manman an. Lè l rive Kwadèboukè, yo kidnape l. Mari an se yon sitizen ameriken. Men se dam nan se moun Okap li ye. Pandan yo kidnape l, li gen 8 pitit. Yo mande pou l bay 300 mil dola ameriken. Yo gen tout sa yo gen, menm machin l ap woule a 8 timoun yo, l bay li nan plan. Li bay tag la nan plan. Pou l jwenn kòb la pou l peye pou l mete moun yo deyò. Li rete sèlman 6 ou 7 mil dola, si je ne me trompe pas. Moun yo ba l delè jodi a, si l pa bay kòb la, y ap gaye tèt mesye a. 8 pitit, madanm nan prèske fou, li nan CNN. Si w al nan CNN News, w ap wè dam nan nan CNN a 8 timoun yo k ap mande, k ap mande èd. Bondye fè, yo te gen yon vye kay Pòtoprens, yo ba yo kòb sou li. Se yon kay yo vann, yo fè kado. Pou yo te bay 200 konbyen mil dola. Nan goumen rete ti monnen sa. Pandan l ap pale, pandan l pa konn kisa pou l fè, li te nan Bob C, nan jounal Bob C a, se li menm ki t ap pale tou, ke mari l kidnape a. Li nan CNN News Ozetazini. Epi pandan l ap pale a mari a, kote bandi yo, epi mari a di, Rele chachou zuzu a pou l delivre m, pou l sove m. Kijan mari a te di w sa, Mirlande? Yes, li di m konsa, rele chachou pèp, chachou zuzu. Di pou li ban m lavi a pou m vin sove 8 pitit yo, paske chay la ap twòp pou li. Li di m se ou sèl nan Miami ki ka ede l soti kote li ye a. Sove m non, mezanmi, sove m non. Ou pa bezwen kriye Milan. Se sak fè m pat ka monte depi maten m tap kriye. M te trist. M pral ban nou zèl manedjè m paske m pa vle m gen m pa vle. M poko menm di manedjè m nan sa non m pran otorite m fè sa. M pral ban nou zèl manedjè m li pa gen zèl. Yo se timoun okap li ye yo konnen m yo toujou anba live mwen. Genlè mari a se li ki plis konnen m genlè Mirlande ki moun okap m pa kwè li konnen paske se pandan yo ba l yon souflèt Mirlande di yo ba l yon souflèt blaw fèmen dyòl ou la talè m gaye tèt ou la se pou madanm nan ki fè m pa. Men pandan nap pale avèm la yap rele pandan wap pale la se yo k sou ling nan la. Pran l non pran l non di nap di nap fè efò pran l non map tann ou di nap mande kòb la pou nou voye l ba yo m pa fache avè yo. Yo egri, yo fache kont peyi a. Moun nan kap bay ti tonton fache a, ke ti tonton fache a sèvi ou kòm kansè pou anndan ou. 8 pitit on manman kap kriye, kap mande sove lavi l, mari l. Kal wè manman l ki fè stroke ki entène lopital, manman an pa menm konnen menm, paske manman nan koma kounye a. Pa menm konn sa pit la gen, Ke ti tonton fache sa. Oh yap bat mesye a yap bat li yap bat li jezi etènèl kisa pou fè kisa pou fè kisa pou fè. Yap bat li. Yap bat li se yo sere li yo di yo pa fè dekè fè vivi pran kaka salopri nan. Yo di yo pa fè dekè fè vivi vin pran kaka salopri w la. Nap vin pran, nou pral pranl. Yo fache, yo pa fache a mesye a non, yo fache, yo fache a sa kap fèt nan peyi a. Ok. M ap mande tout moun mete men. An nou sove lavi mesye ki gen, ou pa bezwen kriye Milann. An nou sove lavi mesye ki gen 8 pitit la. Paske fò m voye kòb la ale rapid la anvan 2 3 zè. 786 612 97 74 se zèl la. M mande tout moun ekri nimewo sa pou mwen. Li nan CNN, Bob C te pale de li. Mesye a di sove lavi l. Al jwenn Natacha Miami fè sove lavi l. Tout moun m mande nou èd 786 612 97 74. Ou pa bezwen kriye Mirlande. Ou la? M la wi sè yo sou liy nan. Sè yo menm m pa pran yo ankò paske m pa gen anyen pou m di yo. M pa ka di yo anyen ankò chak minit y ap. Enben pran yo non di yo konsa w ap fè efò pou voye kòb la. Di sa avèk retounen pran yo mete m sou liy nan. Merge call la. Merge call la pou wè pou m di yo yo pa yo mèt pran ti pasyans. M pa fache kont yo, yo gon pwoblèm yo fache kont jan peyi a. Moun yo fini lekòl yo pa ka travay yo pa ka bagay. Ou pa konprann? Moun yo angry, m pa ka fache kont sa k ap moun yo. Yo fache kont gouvèneman, yo fache kont sa k ap fèt la. Wi. Wi. Sè yo ka rele m pa ka rele. Non m konnen yo pa ka rele, ou pa ka rele yo. Enben e pa la, y ap gade live la, n ap fè dilijans. Yo pa bezwen tiye mesye a ak 8 timoun. Se sa k fè m pa t ka monte depi 10 è. Nou pa bezwen tiye l avèk 8 timoun. M pa gen, m pa ka, m pap ka lonje men m pou kò m, paske m gen anpil pwojè, sitou nou gon new video ki pral deyò ankò, men m ap fè sa m kapab, m ap mande nou tout souple, zuzu m yo, alawonnbadè, share mesaj la pou mwen, share live la, telefòn zèl la 786 612 97 74 se paske yo konnen m son moun sansib ki fè e Mirlande men l nan telefòn nan li di Natacha resevwa kòb la pou mwen men l la mande l se m di non m pap voye l sou non m m ap voye l sou non manedjè a m ap fè manedjè a fè transfè a voye l ale pou li paske manedjè a son moun trè de byen trè serye son moun ki gen yon car dealer Miami epi ki gen yon Barber shop son moun ki gen kòb tout moun konnen l se bon moun razè m pa bezwen site non l Bondye beni l se sak fè m pa fè l sou non m malgre yo fè m konfyans wi yo konnen m ki moun m ye m son moun sansib men m ap degaje m pou m fè sa m kapab pou m ede m ap mande tout moun li te nan CNN a 8 timoun yo epi tou se li menm ki te nan bob se a. Pa kite mesye a mouri pou 6000 dola, pou 5000, 6000, 7000 dola k manke a. Please find my papa help me. Ok, we helping you. You don't need, timoun yo konn bagay sa? Timoun yo konn istwa a? Sispann kriye, timoun yo ap gen youn ki ap kriye ki di ede, ede papa l. Sa vrèman trist. M pat ka monte live. M t anvi monte live m poko te kapab. Fò m te fin rele, fò m te fin ranni. N ap voye kòb la sou 7 86 612 97 74 pou m gentan voye kòb la an imedya. Ale pou yo bay kòb la pou mesye a jwenn liberasyon l. 8 timoun, manman l nan koma, l pa konn sa l ap fè, se li k prezidan fanmi nan. Epi nan moman an la, men madanm ap kriye a 8 timoun nan men l. Nan ki, nan ki kote w move konnya Milan? M se moun Pòdepè, mesye a se moun Okap. Ki kote w move konnya? Mwen move Indiana. An se sak fè telefòn nan toujou rete 786 ou pa chanje? 786 ya. Ok, ok. Oh, ou pa bezwen kriye Mimi. Ou mèt M konnen doulè a rèd men pa gen nou pa gen lanmò gras a Dye nou si nou bay tout sa e nap degaje nou pou nou fè dilijans pou nou bay rès la. Mwen mande tout zuzu ou pa bezwen rele konsa l pa bon. Li pa bon pou ou non wap malad wi aprè. Map malad wi. M konnen sa wi. M konnen sa. Se 8 timoun ou gen avèl menm? 8, 4 ti, 5 ti gason 3 ti fi. Yo sou pwofil mwen wi. 5 ti gason 3 ti fi? Non m wè yo sou pwofil la. Wi. Mimi ou pa bezwen kriye. Map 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 mande pou ou. Wi. Map mande pou ou Mimi. Enben fon ti. Sa w di? Pale byen m pa tande w. M di yo sove mwen. M di yo sove m san yon bon kè, se mwen menm ki t ap ranmase moun yo anba pon an. Se mwen menm ki rele Giland lan, ki te pran 410 moun nan, te bay adrès kay an m, adrès telefòn nan. Lè a m te ret Miami. M pa t M konnen, m konnen Gigi. Ou pa bezwen kriye. Ou gentan fè m kriye twòp. Wi cheri. Se pou m gen fòs pou m fè live la. 7 86 6. Son kaka m gen nan men yo. Yo pa wè son boul lòt nan men yo. Yo pa wè son dyaman nan men yo. Oh Jezi! Poukisa se mwen? Poukisa se mwen? Non pa di sa, pa di Jezi pouki se ou. Se paske l konnen yo ka. On twalèt ki nan men nou non. On dyaman wi mezanmi. Anmwey sa timoun sa yo nan Miami Letènèl. Di yon mo pou mwen non papa. Di yon mo pou mwen non souple. Di yon mo pou mwen. Ah! Mimi, m ap fèmen telefòn nan, m ap rele w ankò. M ap fèmen, al bwè ti dlo, al bwè ti dlo, m ap rele w. 7 86 612 97 74. M ap mande tout moun ki anba live mwen ki son zuzu. Si se nan cash app, nou, li gen cash app, li gen zelle. Men si w voye l nan zelle l ap pi bon. Konnen cash app renmen pran nan kòb la. 7 86 612 97 74. Sa se nimewo a. Yon nimewo Ayiti k ap rele m. M pa konnen kiyès li ye non. M pa ka pran nimewo a paske se yon nimewo k ap rele m. Se nan nimewo live la. E waw. Sa.